Jerry, bonsoir. Bonsoir, Gary Pierre Paul Charles. M ap salye Marco, De Gaulle, Eudes. Epi n ap gade Juno 7 nan kay la avèk Emol Jeune. Donk, m ap salye tout pèsonalite sa yo. Se yon plezi pou m la, dotan plis ke lè lari a cho, lè tout moun ap pale, lè medya sosyo yo chofe, m panse ke nou gen yon devwa denfòme e dedike lapopilasyon sou de tèm, jan Eudes t ap di a, ki yon jan pwenti. Mwen menm m panse ke lè bidjè a t ap debat nan palman an, m te youn nan premye moun ki te monte o kreno, ki te di atansyon, gen anpil bagay nan bidjè sa a, fò n al kesyone yo. E sepandan, m panse ke sa k fè laktyalite yo, se pa t sa ke m te denonse yo, byen ke, byen antandi, m te wè tou ke te gen yon bann bagay nou ka pase sou yo toutalè la. Donk, se yon plezi mwen pou m la, epi m ap reponn kesyon nou pou n gade anndan bidjè a, ki sa k fè ke bidjè a gen pwoblèm, e ki sa k fè tou m panse ke prezidan an, nan yon elan de sajès, an menm tan avèk sa k ap konseye l yo, ta dwe gen yon ouverture d'esprit. M kwè ke Marco sot soulinye l la, gen de moman politik kote ke lidèchip yon òm deta li karakterize l notaman pa la capacité d'écouter. Menm si gen yon seri de bagay k ap pase, nou konnen ke gen yon, sa k ap rele, gen yon sòt de petèt de, gen dè enterè kwaze ki fè ke nan lari a, anpil nan moun yo k ap manifeste yo, petèt souvan yo gen dwa di se pa pou bidjè a, se vre. Men anpil nan moun yo tou, se ke gen yon enkonfò. E enkonfò sa a, li lye o fèt ke gen yon defisit kominikasyon, efektivman. Li lye o fèt ke gen, efektivman, gen yon bann kontreverite k ap sikile, e n ap pral gade poukisa. Men li lye o fèt tou ke bidjè a gen anpil pwoblèm ladan l, e se sa, e sou pwoblèm sa a nou pral kanpe la. E men sa n ap fè. N ap fè emisyon yon lòt jan jodi a, en, mesye. Depite Tardieu, m ta renmen ou ekspoze dabò sa k pa kòrèk ou wè k gen nan bidjè a. Answit, n ap poze w kesyon. Mwen menm panse bagay ki pi, m ta kapab di w, regretab nan bidjè a, e se li menm ke m denonse, m pral eksplike nou poukisa, se mwayen ke gouvènman an pran pou l finanse bidjè a. Si w gen yon bidjè 144 milya de goud, natirèlman yo di nou ke gen 93 milya de goud ke n pral rantre an DGI a ladwàn, sa nou dakò avè l. Genyen yon 24 milya ki pral antre nan don, ONG, èd ekstèn, nou dakò avè l. Men gen yon 26 milya de goud ke yo pral chèche nan finansman, yo pral nan dèt, Marco. Men nan dèt sa a, yo gen 18 milya de goud ke yo di nou yo pral chèche nan yon seri de enstriman finansye ki pa egziste. Mwen menm se pou sa m te pouse yon rèl e m te mande minis ekonomi e finans lan, lè w ap pale nou de yon seri de enstriman finansye, kisa yo ye? Lè w pale n de yon bon de solidarite, yon bon ke w pral bay nan dyaspora pou la teknoloji, lè w ap pale nou de yon fon entè-ayisyen de solidarite, kisa yo ye? Paske an nou eseye pi klè pou popilasyon an. Genyen 18 milya de goud ke mwen menm kòm depite Petyonvil avèk tout konseye m yo nou pa wè kòman gouvènman an kapab jwenn li. E pwoblèm ki vin genyen se ke an fen degzèsis lè w pa jwenn 18 milya de goud sa, ou pral oblije rekouri, ou pral oblije fè yon rekou a la bank santral pou kab monetize yon defisi bidjetè. E kisa sa pral ba ou? Sa pral ba w enflasyon, lavi chè. E kisa sa pral ba ou? Sa pral ba w ke goud ou a pral pran yon baf pa rapò a dola a. Donk mwen menm, m te mete an gad kontre tip de finansman sa a, nou prevwa twòp dèt, e kisa nou pral gen? Nou pral gen enflasyon, lavi chè, avèk depresyasyon de la monè nasyonal. Donk mwen panse ke li ekstrèmman enpòtan lè n ap fè yon bidjè pou nou presize si n di n pral jwenn kòb tan, tan kòb tèl kote, kote nou di n ap jwenn li. Yo di n ap jwenn 93 milya de goud ant ladwàn a DGI, e m panse se yon bon pèfòmans, paske jamè oparavan nou pa t janm prevwa plis ke 74 milya de goud. E se tout bagay sa yo ke gouvènman an ke di tou wi Marco. Paske sa a se yon bon pwen nan bidjè a. Sètadi ke yo antisipe yo pral rantre 94 milya de goud. Donk sa vle di ke yo fè yon efò de kolèk, menm ke m panse ke presyon fiskal la li pa ase. Paske m panse y al toupizi, y al maspinen, y al chèche bokou twòp taks, m ta pap di nan kouch ki pi defavorize yo, e yo manke al gade ki bò yo ka gen de baz taksab ki pi enpòtan, gwo antrepriz, gwo konpayi k ap fè lajan e ki pa fiskalman responsab. M panse ke gon efò k pou fèt pou n gon presyon fiskal ki pa rete nan 12 pousan. Li pa nòmal nan yon peyi ke sou 100 goud yo dwe ke li pa nòmal ke sou 100 goud yo dwe leta se 12 goud sèlman ke l kolekte. Donk fò nou al chèche yo, men ann al chèche yo kote pou n al chèche yo. Lè n al chèche yo kote pou n pa al chèche yo, li ba nou rezilta ke nou wè jodi a, sètadi enkonpreyansyon, tansyon, pwoblèm, paske gon bidjè ki pa pase, paske gon lakin nan kominikasyon pou yo eksplike le bien fondé des avantages du budget. Donk sa se premye pwen ke m t ap fè. E pou m byen eksplike oditè yo, Marco, w ap pèmèt mwen pran yon egzanp. Pou sa k pa konn ekonomi yo, se kòmsi m ta di w la, Eud, yo ta voye w nan mache epi yo di w, monchè, yo di w w ap achte yon galon lwil pou 1000 goud, W ap achte yon sak diri pou 2500 goud, yon ti sak, epi bon, ou ka pran yon mamit pwa pou 800 goud. Sa vle di ke w ap bezwen 4300 goud pou al achte yon ti diri, yon ti lwil ak yon ti pwa. Men moun ki voye w la, li ba w 4000 goud. Ou menm, yo ba w achte 4300 goud machandiz. Enben, se pou di moun lan, kote w pral jwenn 300 goud lan? Enben, se kòmsi moun ki voye w lan di w, a monchè, lè w rive devan makèt la, pwobableman ke w ap eseye gade pou wè si sekirite k nan pòt la ka prete w yon 300 goud. Sa vle di ou konnen w nan mera, ou mal pati. Enben, se menm bagay la. Se analoji sa a. Se konparezon sa a pou n fè. Sa vle di gen 18 milya de goud anndan bidjè a, yo prevwa ke n pral antre atravè dè enstriman finansye ki poko egziste. Paske bon sa yo ke y ap pale de yo a, ann pran, nou gen non yo la a, egzak, ann raple kisa yo ye. Gen youn ki rele Bons spéciaux de la diaspora pour la technologie. Gen youn ki rele Fonds de syndication. E gen yon twazyèm ki rele Fonds de solidarité interhaïtienne. Bon sa yo, kiyès k ap achte yo? Konbyen kòb y ap koute? Ki estrateji ou pral mete an plas pou al vann yo? Si w pale de dyaspora a, fò w al lòt bò, fò gen konfyans. Paske kisa l vle di? Se kòmsi m ta di w, si w di yon moun, gouvènman di l ap ba w 10 pousan sou bon an. Sa vle di ke ou menm ki nan dyaspora a, ou gen dwa envesti nan yon bon konsa, w achte pou 1000 dola. Chak ane yo ba w 10 pousan. Men pou w achte pou 1000 dola a, gen de bagay. Dabò fò w gen 1000 dola a, e dezyèmman fò w gen konfyans nan gouvènman an. Ò nou gade, pou 10 000 goud nou wè tout pwoblèm ke sa kreye. Gen yon mank de konfyans pa rapò a dola 50, pa rapò a FNE, pa rapò o fèt ke lè moun antre isit, la, pa gen lari, pa gen, fatra anvayi nou, pa gen sèvis. Donk gen yon mefyans ki pa date d'aujourd'hui, ki date de lontan. Gen yon mefyans de la part des contribuables pou yo peye. Donk sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay la, fò w kapab, ann di bagay yo jan l ye a. Kote n pral jwenn 18 milya de goud sa a nan yon peyi pòv konsa? Kote n pral kapab vann de bon a la dyaspora alò ke majorite moun nou yo, konpatriyòt nou, sè n ak frè n yo k ap viv lòt bò a, se nan minimum wage yo ye. Lè yo fin peye bil yo, yo fin voye ti tchotcho a lakay pou matant, monnonk, papa, pitit, fanmi. Enben, ti sa k rete yo, yo ka petèt fè yon bal, yo fè yon bal, y al nan yon New Look. Men apre sa, y ap peye mortgage, y ap peye bil, yo pa gen kòb. Donk, dyaspora nou an, li pa gen kapasite finansyè pou l envesti, pou l mize nan dè enstriman finansye. Nou kapab sible sa pou pi devan, men pou moman an, m panse ke sa se yon premye bagay ke m atire atansyon piblik la, e se youn nan rezon ki fè ke m pa t vote pou bidjè a. Kesyon finansman avèk andètman ke yo te chwazi kòm opsyon pou yo finanse bidjè sa a. Dezyèm bagay la, Marco, byen antandi, se 10 000 goud la. 10 000 goud la se yon enpo fòfetè sou le revni. Li fè anpil bwi, men gen yon bagay ke anpil moun pa di. Lè w ap pale de yon enpo sou le revni, Eudes, sa vle di, sa vle di, sa veut dire ce que ça veut dire. Sa vle di kisa? Sa vle di se yon enpo sou le revni. Sa vle di moun lan ke w ap enpoze enpo sa a, se yon moun ki gen yon revni. Ò, toujou nan menm lojik sa m te di w lan, se vre ke gen plizyè Ayisyen ki gen biznis isit, ki gen kay nan lokasyon, ki gen yon taptap k ap fè wout, ki gen yon ti boutik. Men konbyen yo ye? 5 pousan, li pa depase 10 pousan. 90 pousan Ayisyen k ap rantre isi oubyen ki gen domisil fiskal aleksteryè, yo pa gen revni ann Ayiti. Donk, lè w enpoze yo yon enpo sou yon revni ke yo pa genyen, li gen yon karaktè enjis ladan l. Si yo menm nan kad kòb ke y ap fè a, ou gen yon akò de double imposition avèk peyi kote yo soti a, ou gen dwa takse yo sou li. Men, ou pa gen dwa fè sa k pa gen revni yo peye pou sa k gen revni yo. Sa a se yon gwo pwoblèm e m te mete an gad ke dosye sa a, jan l te fòmile a, puiske yo pale de citoyen ayant un domicile fiscal en dehors du pays. Sa vle di yo sible, yo target dyaspora a. Menm dan la semantik, menm dan la fòmilasyon, gon maladrès. Donk fò n fè atansyon puiske an finans mo yo, yo gen tout pwa yo. Donk sa a, se yon dezyèm eleman ki te fè ke m te enkonfòtab e ki fè ke m pa t vote pou bidjè sa. Dayè, m ap fè w remake ke menm lè Ayisyen k ap viv lòt bò yo ta genyen yon revni isit, lè y ap peye revni Ozetazini oubyen o Kanada, yo takse yo sou revni ke yo genyen nan lòt peyi. Sa vle di ke w ap takse yo bò isit, epi y ap takse yo laba. Donk, se la double imposition pou nos compatriotes à l'extérieur. Donk, tou sa, m te santi ke l ta pral kreye yon pwoblèm, yon pwoblèm tou. Lòt rezon ki fè ke mwen te trè dur, mwen te trè sevè avèk minis ekonomi e finans lan, se ke komin ke m reprezante a Petyonvil, lè m te mande l kisa l gen nan djakout li pou nou, paske m pa t wè anyen, li te di m ke Petyonvil se yon komin ki rich. Alò, natirèlman, Marco, se paske minis ekonomi e finans lan ke m respekte, yon teknisyen de Bèlo ki konn sa l ap pale a. Men pwoblèm lan, se ke l pa konprann komin Petyonvil la. Li genlè panse komin Petyonvil, se ti lotèl, restoran, de twa bèl kay ki genyen, bò plas bwa, eksetera. Men Petyonvil, se yon bann lòt kote ki gen anpil pwoblèm. Se Briztou, se Flipo, se Mariaman, se Dezèmit, se Lèspinas, se Kalbas, se Donte, se Grann Savann, se Pelren, se Fò Jak. Se tout sa yo Petyonvil. Se Frè, se Laboul, se Tomasen, e se Pènye. Donk, tout kote sa yo gen pwoblèm. Petyonvil pa gen yon bon inivèsite. Petyonvil pa gen yon bon lopital. Petyonvil, li gen 2 lise k ap fonksyone malman. Petyonvil, jodi a, gen 800 mil moun ladan l. Si w ta pran yon komin tankou, ann pran yon komin, ann pran pa egzanp Savanèt, kote m te ye semèn pase, kay sè nou, depite Guerda Benjamin, ke n salye sou trak sa, k ap fè yon bon travay pou pèp Savanèt. Se yon komin ki genyen 50 mil moun ladan l. E ou gen dwa di, monchè, kòm se 50 mil moun, moun yo ap viv nan malsite, bagay yo pa bon menm lòt bò a, ann mete plis kapasite, plis finansman, plis mwayen pou komin Savanèt. Men, ou pa fè yon bon bagay lè w fè l o detriman de Petyonvil. Paske pandan Savanèt gen 50 mil moun, Petyonvil jodi a gen 800 mil moun. Aprè tranblemanntè, tout bòdmè monte Petyonvil. Sa vle di ke ou gen plis moun pandan ou pa gen enfrastrikti. Ou gen plis moun ki gen plis bezwen pandan ou pa gen ase wout, pandan ou pa gen sèvis dlo potab, pandan ou pa gen yon sèvis de ramasaj de detritus, w ap ramase fatra, fatra nan tout lari. Donk, anfèt, ou vin gen yon pwoblèm. Donk, mwen menm pèsonèlman, mwen te trè mekontan sou tretman yo bay Petyonvil, ki se vitrin peyi a. Petyonvil se yon komin, se la k gen tout gran otèl de standing entènasyonal, se la k genyen tout gwo biznis yo, se la k genyen yon kare de modènite, se la k genyen anpil moun k ap degaje yo e de fason m ta kapab di w difisil, piske ofon se la ke kòmès la vin etabli, blayi kò l aprè 12 janvye, nou konn sa n te viv. Donk mwen m panse ke yo pa t trete nou nan Petyonvil jan pou yo te trete nou an. Sa a se yon lòt aspè ki fè ke mwen te ekstrèmeman, m ta kapab di w, retisan, remonte e m pa t dakò avèk jan nèg yo te trete Petyonvil anndan bidjè a. E nou pral di tou, byen antandi sa m panse ke s on konsta ke tout moun fè. Gen yon grenn enjistis, gen yon inekite m ta kapab di w nan, m ta kapab di w nan jan nou pataje bidjè a. E li pa nòmal nan yon peyi ke w deside w ap fè demokrasi. Donk sa vle di ke sistèm jidisyè a ekstrèmman enpòtan pou ou. E ke w gade ke se sèlman 1,2 pousan de bidjè a ke w bay sistèm jidisyè a. Ou wè sa m vle di w non? Alò ke palman an gen 5 pousan, alò ke egzekitif la li menm gwo manman lajan an tonbe nan men l. Donk, ki tip de sosyete ke w vle konstwi? Se sa kesyon pou n poze tèt nou an. Ki tip de demokrasi n vle konstwi lè nou rete nou bay sèlman 1 pousan di bidjè o sistèm jidisyè? E l pa menm sèlman 1 pousan, li 0,8 pousan, piske o fon li fè apeprè 1 milya, 1,32 milya de goud. Donk, mwen panse sa ekstrèmman enpòtan, sètadi ke se kòman n ap fè balans e ekite, e manke kòb pou lapolis, manke kòb nan sante, gen yon ansanm de sektè ki pa benefisye e sa pou n ta dwe benefisye a, pandan ke m panse ke gen twòp kòb nan palman an, gen twòp kòb nan primati, gen twòp kòb nan laprezidans. Donk, anfèt, mwen menm, m ap kòmanse konprann ke nou deside pral yon kote avèk peyi sa a, lè nou fè de bagay. Lè n ap fè bidjè a epi nou fè yon bidjè revolisyonè. Sa vle di n di nou vire ba yo tèt anba, epi n di bon, pa rapò a yon seri de nouvèl misyon, nouvo objektif ke nou genyen, men kòman m panse ke n ta ka repati bidjè a. E m panse ke jou sa a, se jou ke n ap kòmanse gen yon siyal trè klè ke otorite yo, yo deside fè yon bagay ki ale nan yon sans de yon ripti total. E dezyèmman, m ap fè yon apèl a otorite yo e m ap di yo ke ann pa fè ane pwochèn erè ke n fè ane sa a. Paske poukisa n nan tchouboum sa a? Se yon mank de kominikasyon, de transparans e de patisipasyon sitwayèn. Dans tous les pays, le budget, c'est un outil financier qui sert à développer le pays, e se yon outi finansye, fò w mete tout moun otou de tab la pou gade kisa sektè yo panse. Menm si w pa dakò a sektè a, wi, men w te gen dwa di n te mete tèl sektè chita, men sa yo di nou, kòm nou pa dakò avè l, oubyen nou jwenn yon fason pou n fonksyone, nou jwenn yon, jan yo di, yon modus operandi, oubyen nou deside n pa san fòs, oubyen tou senpleman, sektè a fè valwa yon seri de bagay enpòtan epi nou pran yo an konsiderasyon. M panse sa a, kilti sa a, e sa k fè m pale de li, se paske w manyen l tou wi, paske w pale de yon, ou pale de de koton nan zòrèy prezidan an. E se vre. Prezidan pa tande pèsonn. Non, sa vle di ke m ta swete ke nou konprann ke peyi sa a jodi a, nou pa ka ale nan yon lojik de konfwontasyon. Nou pa gen mwayen pou sa. Peyi a se yon peyi ki pou konstwi sou baz konsansis, sou baz pale youn avèk lòt, sou baz jere diferans nou, sou baz konprann ke si n fè yon bak, paske gon pwoblèm politik, se pa pèdi n pèdi. Okontrè, nou pran wotè. Nou montre n gen dimansyon, nou montre n gen vizyon, nou montre n ka tande. Donk sa yo ekstrèmman enpòtan e li te enpòtan pou m te fè presizyon sa a, paske jodi a nan kafou kote peyi a ye, mwen trè enkyè kòm depite di pèp, kòm moun ki gen yon responsabilite, epi kòm yon eli ki pwòch popilasyon e k ap tande, k ap tande mandan yo k ap pale avè l. Mwen menm sou teren an, m sou beton an, Marco, e gen yon grenn angwas, gen yon grenn enkyetid. Nou deplore ki sa k pase nan manifestasyon yo. Lè w ap kraze vit machin moun, lè w ap teworize yon seri de ti machann ki nan lari a podyab ki vin chèche yon 2 goud. Tout bagay sa yo, èske l nesesè? Èske n pa t ka evite yo? Ki sa n kapab fè pou n evite yo? Enben, se kominikasyon, ouverture d'esprit, epi sitou pou n reyalize, ann Ayiti, malerezman, nou gen yon lojik ke nou pa kab konpoze. Ou genyen ou pran tout bagay la pou ou nèt. Ou pa konprann ke de toutes les façons, lè yon peyi osi polarize, lè yon peyi osi divize, li ekstrèmman enpòtan pou nou amenaje des espaces de dialogue, de communication et des passerelles de collaboration avèk tout sektè yo, politik, ekonomik, sosyal, sendikal. Sa a se ve m. E w ap pèmèt mwen konkli, Marco, e sou agimantè ke m mete an avan pou m pa t vote bidjè sa a. E mwen te di tou ke m panse ke genyen anpil ti enkoyerans, m ta kapab di w, e nan vèbyaj la, nan tèks la, nan chwa dè mo. E, pa egzanp, tout tole ke yo fè sou kesyon enpo lokatif la. Èske se valè venal, ou konprann sa m vle di w lan, oubyen èske se valè lokativ? Mwen menm m panse ke se valè lokativ imèb la. Se sa yo te vle di. Men jan yo fòmile l la, li prete a ekivòk. Kòm li prete a ekivòk, li vin bay pwoblèm. Kòm n ap viv à l'ère des nouvelles technologies de l'information et de la communication, yo lage on mezenfòmasyon. E kòm gouvènman an tade pou l reyaji, bagay la gentan gaye. Kòm li gentan gaye, le mal est déjà fait. Et quand le mal est déjà fait, nan yon peyi polarize, nan yon peyi k pa poze, nan yon peyi kòmsi m ta di w se kè sote avèk yingang k ap byen mennen, enben otomatikman vin gen yon kakofoni. Mwen te ezite anpil avan m vin pale jodi a, Eudes. Paske Garry Pierre Proche al di, monchè, ou te gen yon pozisyon sou bidjè a trè to, ou te eksprime dè rezèv. Anpil moun ap pale de bidjè a, m ta renmen ke nan Scoop la nou fè yon balans. Sa vle di n ap gade kòman lari a ap chofe, kòman lari a ap pale, men an menm tan tou, y a une parole de la raison. Èske w ka vin pote pawòl sa pou yo konprann egzakteman poukisa ke bidjè a gen yon pwoblèm ladan l? Lè m pran egzanp ke Petyonvil yo mal jere l. Ann pran yon egzanp pou n fè moun yo pi byen konprann. Ann ateri. Lè m di konsa ke ou pa dwe trete komin Savanèt pi byen ke w trete komin Petyonvil paske nan tèt pa w ou gen enpresyon, ou gen yon pèsepsyon ke komin nan pa gen pwoblèm. Se kòmsi m ta di w pran Lycée National de Pétion-Ville. Ou gen 2 timoun ki vini. Se pa ankò le ka, men ann di ke gen yon ti kafeterya k bay yon pla cho pa jou. Epi, ou pral rive yon sitiyasyon kote ke ou pa gen ase manje, epi ou gade pou di, a, monchè, ou wè sa k pase, m gade youn nan timoun yo, misye gen bèl ti chemiz li sou li, byen pase, tout elèv ki nan lise nasyonal Petyonvil, se elèv bòs mason, elèv fò, se pitit elèv, se pitit fòmann, bòs mason, menwizye, ebenis, enfimyè, pwofesè, ou konprann, ki fè efò yo pou yo voye pitit yo lekòl. Ebyen, ou pral deside, kòm pa gen ase manje, ou pral petèt bay ti tonton oubyen ti jèn fi ou wè k parèt la epi kòm m ta di w rad li pa byen pase oubyen soulye l on jan chire pandan ke w pa konnen lòt timoun ke papa l te fè ti efò pase rad la pou li a li gen dwa gen 2 jou l pa manje. Sa vle di ke sa pou fè a se pa pou deside pou pran rès plat manje k genyen pou bay sa k sanble ke l pa gen pwoblèm lan men se pou degaje w pou ke grenn plat sa ou pataje l ant 2 timoun yo. An nou pa fè distenksyon. An nou pa fè 2 kategori de sitwayen, an nou poze peyi a, a tou lè nivo. An nou bese tansyon an. An nou konprann ke hing hang sa a, chofe sa a ki genyen nan lari a, li p ap mennen nou okenn kote. Men pou n fè l tou, faut-il bien qu'au niveau de l'exécutif, nou genyen yon kapasite d'écoute et d'attention, pandan qu'au niveau de la société civile et de tout sektè ki estime ke yo leze yo, fòk gon konpreyansyon tou ke vyolans p ap mennen nou okenn kote. Mwen menm, se mesaj sa a ke m vin bay, e m te trè kontan ke m jwenn on fowòm seren pou m te kapab eksplike kisa ki te jistifye ke m pa t vote pou bidjè sa a, e kisa ki jistifye ke prezidan de la Repiblik la ta dwe reflechi a de fwa anvan l pouse pou pi devan avèk li.